Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Mwen se zanmi nou, aktris pa nou an Stéphanie. Mwen espere nou anfòm. Bon, m te fè yon ribrik sou Facebook. M te di nou ka poze m nenpòt kesyon nou vle. Bon, jodi a mwen vin reponn nou. M ap di nou mèsi avèk moun ki abone yo. E m ap di nou kontinye fè travay la, ede m avanse avèk travay m ap fè a. Nou prale pou premye kesyon an. Gon fanatik ki di m si m ta di w mwen renmen w ak tout kè m, sa w t ap reponn mwen bote? Mwen renmen w tou. Se sèl sa m ka di w, mwen renmen w tou. Gen yon dezyèm kesyon. Mwen ta renmen gen nimewo w. Oh! Dezole, men pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka toujou wè m, pou w ka konn tout sa m ap fè. Abòne, kòmante, like, e konsa w ka ede m. Twazyèm kesyon se, ou gen Jezi nan lavi w deja? Wi, gras a Dye, m gen Jezi nan lavi m deja. Mèsi anpil. E katriyèm kesyon se, kisa pou m fè pou m posede w nan vi m? Yon sèl bagay pou fè wi. Abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante e swiv tout sa m ap fè. Ede m a travay m ap fè a. Se konsa w ka posede m. Senkyèm kesyon an di sa k fè w bèl konsa ki kote w abite silvouplè? Sa k fè m bèl? Mwen benyen chak jou. Mwen benyen chak jou. E ki kote m abite? M abite Pòtoprens. Se Ayiti m ap viv. Pou moun ki te poze m kesyon sa, se Ayiti m ap viv, Pòtoprens. Ok? E kesyon suivan. Èske w dous? Nou anraje wi nou menm. M pa konnen, mande yo. Mèsi anpil pou kesyon sa moun nan. E gon lòt ki di mwen renmen w, mwen renmen w tou. Mwen renmen nou tout. Ok, mwen renmen nou tout. Èske w pa remake yon ti souri sèlman tranble lemond? Bon, m poko wè sa non. M poko wè sa. Mwen tèlman ri nan videyo m, chak lè m ta fè yon videyo, fò peyi a ta tou kraze wi, paske mwen ri anpil. Antouka, mèsi anpil pou kesyon an. Gen yon lòt ki di, si m di w mwen anvi w vin madanm mwen, ès kisa w t ap reponn mwen? Kisa m t ap reponn ou? M t ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante, epi ede m avanse a travay m ap fè a. Ok? Èske w yon nouvo ba, èske w gen yon nouvo bagay w ap prepare sou chanèl ou a? Wi, mwen gen anpil ide. Mwen gen anpil ide e m gen anpil pwojè. But mwen kòmanse konsa, men ofirammezi w ap, n ap wè, n ap wè tout ide mwen gen pou m ofri nou, ok? Se pa sèl cho sa m ap fè. M gen anpil lòt ti videyo funny m ap lage konsa, se rete branche, pa bliye abòne, pataje, kòmante e ede m fè travay la. Konsa n ap ede m avanse pou lòt pwojè mwen yo ka ateri sou nou. Ok? N ap prale pou yon lòt kesyon. Se nou ka renmen. Cheri, depi w renmen m, lè w renmen yon fanm, se ede w ede l avanse, ede w ede l pwogrese. Ok? Depi w ap ede m fè travay la, pataje, pran telefòn zanmi w, pataje videyo m yo, like, kòmante. N ap renmen! E pa vre? Ok, ann pati pou yon lòt kesyon. Ki se, m ka fè w mari, mwen ka fè mari w. Ok? Depi Depi w ap ede m fè travay la, pataje, pran telefòn zanmi w, pataje videyo m yo, like, kòmante. N ap renmen! E pa vre? Ok, ann pati pou yon lòt kesyon. Ki se, m ka fè w mari, mwen ka fè mari w. Ri sèlman m ka ri. Nou ka renmen, nou ka renmen bote. Mwen di nou sa deja. Ede m fè travay la. Ok? Ede m fè travay la. Se pou nou m ap travay. Ede m avanse nan travay m ap fè a. Ok? Chanèl la se Stephanie Actrice Officielle. M ap travay pou nou. Pataje videyo m yo. Epi mwen m ap ba nou anpil bèl videyo funny. Ok? N ap pran yon ti poz. N ap vini talè. Paske kesyon yo anpil, ok? De retour après la pause, kijan nou ye? Èske nou renmen repons mwen ba nou an? Èske nou satisfè de li? Hein? Di m non. Nou satisfè? Pa bliye kite kòmantè anba videyo a pou mwen silvouplè. M ap wè si nou satisfè de repons mwen yo. Nou pral retounen reponn kesyon ki te rete yo. Nou pral pati pou premye kesyon an ki se. Èske ou se manbo? Si se sa, ki kote ou travay se enpòtan. Mwen pa manbo, men mwen respekte lanati. Ok? Mwen pa manbo. M pa konn poukisa w di sa, m pa konn si estil mwen ki sanble a sa, men mwen pa manbo. Ok? Ok, swivan. Ou ka fè m wè youn nan fim ou yo? Wi. Ou prale sou chanèl Ralph Negrion. Sou chanèl Ralph Negrion, oubyen ou klike Demond ou Refijye. W ap wè m ap act nan tou lè 2 feyton sa yo. Se yo menm ki aktif, Wonga, anpil lòt. Men 2 sa m di w yo, se yo menm ki aktif, se yo menm nou ap pwodui pou le moman. Ou ka ale sou Demond oubyen Refijye. Oubyen si w ta bliye non feyton yo, ou prale, ou prale, ou pral klike nan Ralph Negrion, ou prale la. W ap wè tout pwodui nou yo e w ap wè kijan m act. E n ap pati pou lòt kesyon ki se, ou fè bagay anpil. Non, m pa fè bagay anpil non. M fè bagay mezi vant mwen. Mwen fè bagay mezi vant mwen. M pa fè bagay anpil. Nou prale pou yon lòt kesyon ki se ou vrèman bèl, m jis renmen w jan w jwe nan Demond lan. Sa se fanatik pa m. Sa se fanatik Stéphanie. Mèsi anpil. E pa bliye rete branche sou Ralph Negrion. Stéphanie gen koze nan koze l. Stéphanie pral dedouble nan pwojè yo. Tande? E mwen espere ou toujou satisfè de fason mwen act. Nou prale pou yon lòt kesyon ki se, Poukisa ou pa voye nimewo pou mwen? Bebe. Ou bezwen swiv mwen, ou bezwen konn kisa m ap fè? Al abòne ansanm avèk chanèl la ki se Stéphanie Actrice Officielle. Se pa aktris Stéphanie non, se Stéphanie Actrice Officielle. Pa m nan se F, FA. Jan w wè l ekri anba a la, kote w wè l ap pase a la, se konsa pou w ekri l, w ap toujou wè m. W ap toujou konn sa m ap fè e nou ka toujou pale. Ok? E nou prale pou yon lòt kesyon ki se kesyon mwen ta renmen m ap mande w kijan w fè bèl konsa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ann pati pou yon lòt kesyon. Kilè w ap trayi koulè nwa sa? Mwen p ap trayi l. M pa t gen l nan tèt mwen e m p ap janm gen l. Paske sa se koulè m, sa se mwen menm, sa se pèsonalite m. Mwen jis ap fè l bèl, men m p ap janm trayi l. Ok? E n ap pati pou yon lòt kesyon ki se poukisa ou pèse nen w? Bon, m te toujou anvi sa. M te toujou anvi pèse nen m depi tou piti. Men kounye a m kwè m gon matirite e mwen ka responsab ak mwen, se sa k fè mwen fè l. Mwen, se paske mwen renmen l. E definisyon pèse nen an se bò goch la se pou manman w, bò dwat la se pou papa w. Se poutèt sa mwen fè l. Mwen, se paske mwen wè li p ap tèlman fè sans pou m pèse toulède, paske m renmen toulède moun sa yo, se sa k fè m chwazi youn. Ok? Ann pati pou yon lòt kesyon. Ou gen naj deja? Mes amours! Ooh! Wi, mwen gen naj. Wi mes amours, mwen tèlman ri a kesyon nou yo, se yon bagay grav. Nou pral pati pou lòt kesyon an ki se, ki 3 bagay yon gason dwe gen lakay li pou mwen renmen l? Se respekte m, toujou ankouraje m nan travay m ap fè, e kisa? Toujou la pou mwen. Toujou ankouraje m, toujou sipòte m nan tout sa m ap fè, epi toujou la pou mwen. Se 3 bagay sa yo. Apre sa, rès bagay yo dèyè. Ok? Nou prale pou lòt kesyon ki se, poukisa w fache konsa? Bon, mwen pa fache vrèman. Se tanperaman m ki konsa. Lè m ap ri, mwen ri. Men lè m serye, tout moun panse mwen fache. Mwen pa fache, se jis kòmsi m te ka di, fason mwen leve. Lè m fache, m pa konnen. Ok? E yon lòt kesyon ki di, èske se Bondye ki voye w? Poukisa yo di m zanj pa viv sou tè sa? Baky w ye? Woy. Mèsi tande Baky. Mèsi anpil. Gon lòt kesyon ki vrèman enteresan, ou marye, èske w marye? Wi mwen te marye e mwen divòse. Ok. M gen 5 an depi m divòse. C'est comme ça la vie. E gon lòt kesyon ki tèlman fè m ri, ki se èske w renmen plezi anpil? Sa n gen n ap ri m konsa? Alafen. Alafen. Ki moun ki pa renmen plezi? Plezi la pou pran l. Ok, se pou sa plezi la, se pou pran l. Ou konprann? Lè w ap pran plezi, ou pran plezi. Men lè w ap fè bagay serye, ou kanpe pou fè bagay serye. Men, kòmsi, mwen gen anpil pwojè, mwen toujou fikse sou objektif mwen. Men se pa sa yo ki ap fè m pa pran plezi. Plezi la pou pran. Ok? Se yon jèn timoun mwen ye, tout san m sou mwen, m ka byen. Wi, fò m pran plezi. Men lè n ap fè bagay serye, nou fè bagay serye. Nou pati pou yon lòt kesyon ki se, ki pòz ou pi renmen lè w ap fè bagay? Mezanmi, nou egzajere! Ki pòz m pi renmen lè m ap fè bagay? Ou kwè m ka reponn kesyon sa? Hello mes amours, mwen espere nou satisfè de repons mwen bay yo. Ok? E pa bliye toujou fè moun al abòne ansanm avèk chanèl la, kòmante, like, tout sa. Pou nou te ka avanse ansanm avèm. Nou pral pati pou twazyèm pati nan show sa. Ok, e premye kesyon se, Leïka ki pi gwo rèv ou? Mwen se yon aktris e mwen se yon jèn. Pi gwo rèv mwen se pwogrese nan mond sinema a e rive byen lwen nan Hollywood pou m ap mache sou tapi wouj pou m reprezante peyi m. Nou pati pou dezyèm kesyon an ki se, Kisa pou m fè pou m posede w? Mwen di nou sa deja. Nou renmen m. Nou vle genyen m? Fè zanmi w al abòne ansanm avèk chanèl la. Nou menm toujou gade videyo m yo, kòmante, like, epi toujou kite mesaj pou mwen. E mwen menm m ap reponn nou. N ap pran yon lòt kesyon ki se, kijan w santi w lè w twonpe mennaj ou? Sa se yon bèl kesyon wi. Kijan m santi m lè m twonpe mennaj mwen? Mwen pa wè lòt moun ankò. Si m pa kapab rete ansanm avè l, m ap jis kite l mwen pran yon lòt. Mwen pa renmen vi, mwen pa renmen vi twonpri a, m pa renmen viv li. Se sa k fè mwen pa asepte moun twonpe m. Imedyatman mwen konnen w twonpe m e m pa wè pou ki rezon w fè l, nou fini. Mwen espere ou satisfè de repons lan. Nou pral pou yon lòt kesyon ki se, Èske w koupe byen epi w dous? Mande ex mwen oubyen mande mennaj mwen. Mande ex mwen yo. Ya di w si m koupe dous. Men nou raje wi nou menm. N ap pran yon lòt kesyon. Èske ou ka renmen avè m? Mwen bezwen yon moun nan vi m. Aswiv. Aswiv. N ap pran yon lòt kesyon san pli tarde. Èske ou konn mastibe? Èske m konn mastibe? Gon bèl ti gadjet ki deyò a. M pa konnen. N ap pran lòt kesyon. Woy, mesye. Nou la ap pede poze m anpil kesyon. Poukisa nou poze m kesyon sa? Valè bèl kesyon ki genyen. Antouka, mwen espere nou satisfè de repons mwen ba nou yo. E toujou gade videyo m yo, pran telefòn zanmi nou, abòne ansanm avè m, fè yo abòne ansanm avè m, toujou like, kòmante. Si nou renmen sa m ap fè a, kite mesaj la pou mwen. M ap wè si m pou m kontinye travay m ap fè a oubyen si m pou m ogmante sou efò m. Ok mes amours, n ap pati pou yon lòt kesyon. Ki se, Èske mwen selibatè? Non, pou le moman, mwen pa selibatè, mwen an koup. Ok, m pa konnen, ou te ka wè jodi a m an koup, epi demen m selibatè. Nou konn kòman bagay la ye. Kounya la, mwen an koup. Men demen si Dye ve, m pa konn si m ap selibatè ou pa. N ap pran yon lòt kesyon. Èske w ka ban m yon vye kraze? Ki rele konsa? Kraze. M pa tèlman konprann kesyon sa non. Bon, kay mwen solid. Ok, kay mwen solid, li pa kraze. Sa vle di, m pa konn sa w bezwen. Dakò, m pa konn sa w bezwen. N ap pran lòt kesyon ki se. Ooh, Jezi! Mwen anvi plimen w. Ebyen plimen m non. Yon sèl fason w ka plimen m wi cheri. Fè zanmi w abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ou menm toujou like, kite kòmantè pou mwen. E toujou gade videyo m yo, pataje videyo m yo. Konsa w ap kraze, ou ka jwenn yon vye plimen. Ou pa janm konnen. N ap pran yon lòt kesyon. Èske w dakò pou m fè w plezi? Wi, m dakò. Yon sèl plezi w ka fè m. Se pran telefòn ou, toujou gade videyo m yo, pran telefòn moun lakay ou, abòne ansanm avèk, fè yo abòne ansanm avèk chanèl mwen an, epi ou menm toujou kòmante, toujou gade videyo m yo. Konsa w ap kòmanse fè m plezi. W ap kòmanse ede m nan travay. N ap pran yon ti poz, n ap vini talè. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Like, mwen se yo menm mwen bezwen, se yo menm m ap tann. Mwen wè nou gade videyo m yo. Men kite kòmantè a pou mwen, pou m konnen si sa m ap fè a bon, si sa m ap fè a nou renmen l. Ok? Hello, hello, hello! De retour après la pause, m espere nou anfòm e nou satisfè de repons mwen ba nou yo. Pa bliye like videyo a pou mwen, kòmante. Mwen te lanse yon ribrik sou Facebook ke nou tout te reyaji, nou te poze m kesyon, jodi a mwen te deside reponn yo. Men si nou deside pale ansanm avè m, si nou anvi poze m yon lòt kesyon, nou ka ekri m sou IG. Non IG m se Stephanie Actrice. Toujou Stephanie Actrice. E ou ka ekri m anba videyo a tou, pa gen pwoblèm, m ap reponn nou. Nou prale pou katriyèm pati nan show sa. Nou pral pou yon lòt kesyon, pa tèlman gen anpil. Nou pral reponn. Gen yon kesyon ki di si m selibatè. Bon, aktris Stéphanie, li se yon fanm ouverte. Ok? M ka pale ansanm avè l. Men quand il s'agit de Leïka Basile, se yon lòt bagay li ye. Ok? Nou jere bagay nou, an prive. Dakò? Mwen kwè ou satisfè de repons mwen ba ou la. Nou pral pou yon lòt kesyon ki se èske nou ka ansanm? Èske nou ka ansanm? Mwen sot reponn yon kesyon sou kesyon sa yo la. Li te, kòman, gon moun ki te di m ki 3 bagay m ka renmen kay yon gason. Si w santi w gen gason nan gason w, si w wè w gen 3 bagay sa yo lakay ou, travay toujou epi n ap gade si n ka ansanm. E pa vre? Kijan m ka rewè w ankò? Ou ka toujou wè m. Ou ka toujou wè m. Toujou, toujou fè moun abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ou toujou gade videyo m yo. Ou te mèt ap benyen. Ou te mèt nan lari, ou te mèt nan travay. Imedyatman ou pran telefòn ou ale sou YouTube. Ou tape Stéphanie actrice officielle, w ap toujou wè m. M ap toujou ka pale. E si w anvi poze m kesyon tou, kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen e mwen menm m ap reponn ou. Pou yon lòt kesyon. Èske w ka ban m yon vye kraze? Èske m ka ba w yon vye kraze? Yon bagay ki rele konsa, kraze. M pa tèlman konprann kesyon sa non. Bon, kay mwen solid, ok, kay mwen solid, li pa kraze. Sa vle di, m pa konn sa w bezwen. Dakò, m pa konn sa w bezwen. Bon, mèsi anpil poutèt nou te reyaji. Mèsi anpil poutèt nou toujou ap swiv nou. E mwen te renmen ti pati sa ansanm avè nou. M ap toujou lage foto, m ap toujou fè challenge sou Facebook pou nou te ka toujou an kominikasyon. Ok? M ap di nou ankò, pa bliye abòne ansanm avèk, fè zanmi nou abòne ansanm avèk chanèl mwen. Nou menm, toujou gade videyo m yo, like, kòmante, kite mesaj pou bèl ti zanmi nou, kite mesaj pou aktris prefere nou. E konsa, n ap toujou pale e n ap toujou wè. M te renmen pati sa anpil. Au revoir, à la prochaine. Bisous mes amours, mwa, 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 à la prochaine.